M ap salye tout fanatik Super Loto pou sware a la, sware 22 avril 2023. Nòmalman maten an la nou fon kontwòl. Ke nou panse nèg yo pral tire bòlèt la nan yon sans pou yo ban nou gany maten an la, ebyen se domaj nèg yo tire bòlèt la nan yon fason, se fason mèt bank k ap genyen. Paske pandan nèg yo tounen avèk 06 la mesye, sa ekstra, bagay sa ekstraòdinè menn. Paske nèg yo pat gen dwa tounen a 06 nan bòlèt la la. 06 premye lo New York, 06 dezyèm lo Florida. E nou gade nan yon tiraj tèt chaje ankò. Malgre nou pa kontwole tiraj sa, 06 fè 2 kabès nan Georgia. Bagay sa, se yon bagay moun pa ka konprann. Men pou sware a la, m ap ban nou grenn boul pou n al pran chans nou, grenn boul ki ta sipoze tonbe pou sware a la, san manti zanmi m, grenn boul sa ta sipoze ateri. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, pa neglije fè sa, se abòne, like, pataje zanmi m, se sèl fason ke w kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè a, nou p ap sispann travay zanmi m, toutotan gen bòlèt, ebyen n ap kanpe King. Ok. Ebyen n ap gade Florida ki jwe 772. 772 772 06 31. E New York ki jwe 206 206 96 04. Bueno. Ebyen, la, nou te gen chans pou nou te pase grenn boul sa ki se 13 31, nou marye l pa 05. Ebyen, nèg yo ban nou l 06. Pou yon pwen nou pa fè maryaj sa. Pou yon pwen mesye nèg yo pa ban nou maryaj la, nèg yo mechan ase. Pou yon pwen yo pa ban maryaj la. Ebyen zanmi m 06 04, grenn boul sa zanmi m ke nou te pase, ebyen boul sa aswè a la zanmi m, son boul tèt chaje 05. Men ni, son boul tèt chaje pou sware a la. Pa gen manti nan sa zanmi m, pran chans ou nan grenn boul sa, akonpanye l. Pase grenn boul sa zanmi m, pou sware a, wè grenn boul m ap bay la la, si l pa tonbe grenn boul sa ap fè premye lo. San manti. Men ni. Pa gen manti nan sa zanmi m. Grenn boul ke m ap bay pou sware a, si w wè l pa monte, ebyen e grenn boul sa k ap tonbe. Klè, grenn boul sa k ap tonbe. Si nèg yo pa ban m grenn boul, wè la pa gen okenn kontwòl ki pral fèt. Wè 06 pa 96, m ta di m pral kouri dèyè l, non jamè. Pa gen sa. Nou gon grenn boul ke n ap kontwole pou sware a la, pa bliye zanmi m, boul ke nou pase maten yo, toujou mete yo nan fich ou. Ebyen n ap ba w grenn boul pou ogmante chans ou. Aswè a la, si yo pa ban m 10 premye lo, y ap ban m 05 premye lo oubyen grenn boul ou wè m bay la, e li k ap kraze bòlèt la. M pa konnen si w vle ou ka fè maryaj avèk grenn boul sa. Wi, ou kapab fè maryaj avèk grenn boul sa zanmi m. Aswè a la, ap gen koze zanmi m, san manti. Whatever, jan nèg yo ap tire bòlèt la la, aswè a la, se konfime, Super Wa Loto gen tiraj la nan men l. Sa e klè. Jan nèg yo ap tire bòlèt la, aswè a la Super Wa Loto sipoze gen tiraj la nan men l pou sware a. Paske la, nèg yo ban 72 06 31, 06 96 04, e di 05, toujou gen anpil posibilite. Anpil, anpil posibilite. Klè. Ebyen, ann ale, ann avanse, nou p ap dire avèk videyo ke n ap fè a. Avan ke m fè videyo ke m ap fè a, m di n sa, 5 4 05, se boul pou n pa kite nan, pou n pa kite aswè a la. Depi w ap jwe bòlèt, 05 50 se boul pou w pa kite, se boul ki sipoze nan fich ou, san manti. Paske maten an la, nèg yo pa ban n 05 pa 13 31, ebyen aswè a la zanmi m pral gen gagòt. Ou mèt tou fè loto a zanmi m konsa, kòm loto 3. Men ni. Fè loto 3 konsa zanmi m. Grenn boul sa ta sipoze konfime pou sware a la, pa ka pa tonbe. Klè, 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 kou dlo kokoye. 05. La nèg yo pa sipoze ban m manti aswè a la. Ebyen, nou gen 06 96 04 ki tonbe. Ebyen, ki boul ke nou pral veye pou sware a la kòm grenn boul ki pi pwisan? M panse l ta sipoze 09 90. Pou ki rezon 09 90 ta sipoze deklannche pou sware a? Si nèg yo pa ban m 05, 09 90 ta sipoze deklannche pou sware a, pou ki rezon? W ap gade yè, ke yo jwe avèk imaj de 90, 40, ki se 45, imaj de 90, e yo te menm kole l avèk 80. E pou maten an la, nou vin wè ke yo bay 04 pa Loupin de 80 e 09, ki se 06, epi 04 40 ki rale 90, 80, e yè yo te deja ban nou 80. A di 09 90, se grenn boul ki rete k ap boulvèse, k ap boulvèse nan panye a ki poko ka tonbe. 90, se grenn boul ki toumante, ki toumante anndan panye a, ki poko ka tonbe atè. Se grenn boul ki toumante anndan panye a ki poko ka desann. 09 90 05 10. 3 grenn boul sa. Se grenn boul ki toumante anndan panye a ki poko ka tonbe. Ebyen, ann avanse zanmi m, m pral ba w maryaj ke w kapab kontwole pou sware a la, pou pran chans ou. Paske aswè a la zanmi m, ap gen aktivite. Ebyen, 09 90, men sa w ap fè, w ap pran 90 zanmi m, w ap marye l pa 80, pa 59. Boul la siveye zanmi m. 90 pa 59, si yo pa ba w 90 pa 59, ebyen yo gen posibilite pou yo ba w yon loupin 59. M pa fin twò kwè nan 65, m plis panse l ka 90 pa 26. Klè. 90 pa 26. Ebyen ou kapab ogmante maryaj sa yo zanmi m, ki se 90 pa 05, 90 pa 10. Èske w wè sa m fè a? 090 se grenn boul ki ofisyèl pou sware a. 090 se grenn boul ki ofisyèl ki ta sipoze tonbe pou sware a. Ebyen, 90 sa zanmi m, si y ap ban nou li, yo ta sipoze ban nou l pa 59 oubyen yo ban nou l pa 26 oubyen pa 05 ki son grenn boul ki pwisan anpil zanmi m, ki son grenn boul ki pwisan anpil, 90 pa 05 oubyen yo ban nou 90 pa 10. Ebyen zanmi m, mwen voye nou al pran chans nou konsa pou sware a. Pou sware a, nou kapab al pran chans nou konsa avèk Super Wa Loto epi Loto 5 sa, mete l nan fich ou zanmi m, 505 ki trè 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 pwisan, ki trè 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 move pou sware a, 505. Atansyon, 505. Yonn nan loto 3 ki trè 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 pwisan pou sware a. Èske ou konprann? Paske la, se yon kalkil mesye. Tèlman kwè nan 13 31 mesye, wè kòman m fè loto a 413 613. 410 010. Paske m kwè ke boul sa pa ka pa tonbe. Ki se 13 oubyen 10. Ebyen nèg yo al fè mechanste, yo voye 31 ki fè twazyèm lo. Twazyèm lo mesye, nou mechan ase. Ebyen la n ap kontwole menm tiraj sa zanmi m ki se 45 pa 80 ki ta sipoze ba w 90, ebyen yo vin ba w lopin de 90 ki se 06. Ebyen pou sware a la zanmi m, 90 ap sou platfòm nan. 90 zanmi m ta sipoze krake bòlèt la pou sware a. Krake bòlèt la pou sware a. Pa gen manti nan sa. Ebyen, m ap voye n al pran chans nou konsa, 090, 90 pa 59, 90 pa 26, 90 pa 05, 90 pa 10. Al pran chans nou konsa, pa neglije zanmi m, pataje videyo a pou nou, fè plis zanmi rejwenn avèk chanèl sa ki se Super Wa Loto ki toujou disponib pou travay pwobabilite boul New York, Florida pou ou zanmi m. Pran chans ou konsa, se te zanmi paw la Super Wa Loto. Pran chans ou konsa zanmi m.